tande kote yo te konekte ak Ann Temwanyaj depi novanm 2020. Nou tout te konnen kijan ane a te pase. Te gen anpil kriye, anpil tristès, anpil vye moman. Men gras a Dye, ou te pase ane a e Bondye pèmèt ou wè ane 2021 an. Nan non Bondye, mwen ap deklare sou lavi ou ke lane sa rapòte ou anpil benediksyon e ke tout sa ou pa t gentan akonpli diran lane pase, Bondye ba ou fòs ak kouraj pou akonpli yo diran lane sa. N ap fè ou sonje nan ti kout videyo sa ke Mati Temwanyaj toujou kite videyo yo sou YouTube. Kèlkeswa videyo ki te poste diran semèn ki sot pase yo nan lane pase a, videyo sa yo toujou rete sou YouTube. W ap nèk ale sou YouTube, ekri Madi Temwanyaj epi w ap jwenn videyo sa yo, ka toujou al regade videyo sa yo. Lòt mwayen pou rete konekte ak Madi Temwanyaj ankò, se ale sou Instagram, ekri Madi Temwanyaj. Lè w ale, w ap abone avèk chanèl la epi w ap rete konekte de tout bagay ki gen pou vini de Madi Temwanyaj. Answit, konnen ke ou ka pataje temwanyaj ou ansanm avèk ou, ansanm avèk nou. Si Bondye mete sou kè ou pou w pataje moman ke l te delivre ou sou kèlkeswa sijè ke l te ye a, ou ka ekri nou nan email ki ap nan deskripsyon videyo sa, pa anba videyo a. Pou mwen fini, m ap jis fè nou sonje ke Madi Temwanyaj gen jwèt nan chak fen videyo yo. Chak tan ou fin gade videyo a, jwèt la li byen senp, w ap nèk swiv enstriksyon yo epi w ap jwe jwèt la. E si ou gen yon sigjesyon ou ta renmen fè avèk staff la, ou ka toujou ekri nan menm email sa ankò, ki te email ke w ap pataje temwanyaj ou an ladan l lan. Answit avèk si ou ta renmen di nou ki pati ou pi renmen nan videyo yo, ou ka toujou ekri li nan kòmantè a. Sou sa, m ap di ou, rete nan lapè Bondye, ke Bondye beni ou, bon lane.